1 milya, 1 milyon 500 mil fanmi, 4 milya 500 milyon goud. Tande byen, m pran desizyon pou m bay 1 milyon 500 mil fanmi. Mwen m pa gen yon goud nan men m. Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou ki pou al pou vin travay. Pikwa w la, sonje janbe avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Ou menm jodi a. Bon, pa konn ankò ou menm. Mesye. Rivyè m pral pase a desann, m fè 5 jou nan mitan de dlo avèk yon sèl rad sou mwen. Avèk ou gen kòb nan pòch ou, ou pa ka manje. Misye gon ras mizè lap pase wi. Ou wè sa m ri a wi. Ou menm jodi a, ki leve, ki pa jwenn 5 kòb pou bay pitit ou manje. Daddy, daddy. 9 la. Pè yo, pastè yo, oungan yo. Yon panse espesyal pou nou, paske mwen konnen ke rasanbleman yo difisil nan peryòd sa a. Nou la ankò? Kòman m pa merite l? M pa travay pou sa? M ta renmen konn si m pa travay pou sa? E bezwen m bezwen konn si m pa travay pou sa wi mwen menm. Men se Bondye ki bay pouvwa, Granmèt la. E Bondye sèvi avè w pou chwazi moun pou vin dirije w. Kidonk, ou chwazi m. Mezanmi, m poko janm sezi konsa nan vi pa. Mwen vle voye yon gwo kout chapo pou atis yo. Atis yo ki ap mennen yon kanpay san relach pou sansibilize pèp la sou pi bon mannyè. Se menm ou menm sa a jodi a k ap gade m nan. Yo te le rele lè vanipye. Mwen menm. Elektrik peyi a. Pou distribye kouran 24 sou 24 la ke m pwomèt la, se sa k fè m ledmi w. Se rezon. Mezanmi edh edh souple m soupriye w an gras e moun yo ap pede rele m nan telefòn de tanzantan maten midi e swa pou kouran 24 sou 24 la mwen menm eske m gon dèlko nan mouda m pou m bay kouran 24 sou 24 moun ki te di l ap bay kouran 24 sou 24 la pou sa n pa rele 207 an e pou sa e moun ap pede rele fiti prezidan 2022 e mwen ki te di m t ap bay kouran. E mwen ki te di m voye mon kach. E mwen ki te di m ap voye 3000 goud, 2000 goud. E nèg ki di l ap voye 2000 goud, 3000 goud la, pou sa w pa tcheke l? Al sanble wòch pi devan palè. Epi di Jezi Kris frape misye nan gyèt manman nou.